Kretyen, m salye nou nan non Jezi, se pastè Roland Gériveau. Jodi a se 22 fevriye, e nou konnen ke mwa fevriye a se 28 jou li pote. So nou pa t vle kite l pase malgre tout endikap, malgre tout vye sentòm maladi, men nou te vle pou nou kapab pataje kèlke mo de rekonfò avèk ou nan pawòl Bondye a. Sijè nou vle pran pou maten an se yon lanmou pwòp tankou nannan kokoye. Nou ap konsidere Women 13 vèsè 8 a 10 epi Women 12 vèsè 9 a 10. Men gen lòt vèsè, alò m ta di 9 e 10 nan Women 12 la, men gen lòt vèsè n ap antre. Fò m di nou kareman m sezi wè nan Women 13, 8 la ki fè n konnen oubyen ki di nou ke kretyen pa dwe kretyen anyen sinon lanmou. Nou konn anndan lanmou gen tout bagay ladan, se pa vre? So depi yon kretyen renmen kretyen, lòt kretyen an ap jwenn tout benefis ki genyen nan lanmou, tout sa ke w ta dwe fè e ba li. Men lanmou sa a dwe gen kalite ladan l kretyen. Se sa k fè n pran egzanp sou nannan kokoye a. Dènye fwa m te gen yon chans kase yon kokoye epi m gade nannan an, m te wè se yon bagay ki pur e san tach. Se sa k fè, nou tout ap dakò avèk apot Pòl, selon Women 12, vèsè 9 e 10 la, ki egzòte nou pou ke lanmou nou kapab san ipokrizi. L'amour doit être sans hypocrisie. Ayez le mal en horreur. Attachez-vous fortement au bien. N a esplike w sa tikras tikras pi devan, nou prèske rive sou li. Quand il s'agit de lanmou kretyen pou kretyen, se yon bagay ki dwe pwòp, ki dwe sensè, ki pa dwe kondisyonèl. Vèsè 10 la fè nou konnen, par amour fraternel, soyez pleins d'affection les uns pour les autres. Par honneur, usez de prévenance réciproque. Sòm 133 pale nou de yon lanmou, wi, nou p ap gen tan.